Bonjour oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gade videyo sa, se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Lese m pran yon ti tan pou mwen salye chak nouvo abòne m yo, moun ki toujou la pou pataje videyo yo, moun ki toujou like, moun ki toujou kite yon kòmantè, sa fè m plezi anpil. E pa bliye ke travay lan pap ka ale lwen avèk mwen sèlman, men lè nou patisipe sa pèmèt ke travay lan ale pi lwen, ale jwenn plis fanm ansent. Nan videyo nou jodi an, m pral pale de vant fè mal ke fanm yo toujou genyen pandan gwosès lan. Rete branche, m ap vini nan kèlke segond ankò. Lè w abòne avèk chanèl sa, ou moutre ke ou renmen travay la. Lè w pataje videyo nou yo, ou pèmèt plis fanm ansent jwenn videyo yo e benefisye de tout konsèy ke n ap bay sou chèn sa. Lè w kite yon like nan videyo nou yo, ou montre ke ou apresye travay lan tou. E lè w kòmante, ou montre ke travay lan rive. Doulè nan vant pandan gwosès lan se youn nan bagay ki panike medam yo anpil paske li vrèman jenan e li mete medam yo an dout de gwosès la. Men tou sa ki ka fè fanm nan genyen doulè nan vant li pandan gwosès lan. Sitou nan premye ak dezyèm trimès lan, kote matris lan kòmanse gwosi, sa ka rive ke fanm nan genyen de ti doulè ki ale mennen vini nan vant lan, men ki pa dire. Yn fwa ke doulè sa ou wè li pèsistan, li enpòtan pou ale wè yon jinekològ. Dezyèm bagay ki ka fè fanm nan genyen doulè nan vant li pandan gwosès lan, se si ke li gon gwosès ektopik. Kote ke fanm nan ap santi doulè a plis nan bò dwat. Mwen pale de li sou chanèl lan deja, ou kapab al gade videyo sa. Twazyèm bagay ki konn fè fanm nan gen doulè nan vant pandan gwosès lan, se si li gen plasenta li ki dekole oubyen li sou wout pou l fè yon fos kouch. Yon lòt bagay ankò ki konn fè fanm nan gen doulè nan vant, se lè ke fanm nan rive swa nan semèn oubyen nan jou pou l akouche an. Li ap santi gwo doulè nan vant li tou. Pandan gwosès lan, li vrèman enpòtan medam pou nou fè sonografi. Sitou pou ou menm fanm ki gen doulè vant fè mal m sot pale talè a, li vrèman enpòtan pou ou ka konnen eta sante bebe w ap pote an. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an, pa bliye like, pataje e sitou abòne avèk chèn sa pou n kapab jwenn plis videyo sou gwosès ak ti bebe. Bye!